Pèp ayisyen nou pral kriye. Biw! Bonjou bonswa fanatik komedyen Ti Siga yo kòman nou ye? Nou konnen l deja komedyen pa nou atis Ti Siga. Sa w di m la a? Nou konn sa k gen la? Sa nou konnen k gen la fanatik yo? On ti mache m ap fè la paske demen si Dye ve se fèt mwen. Mwen t ap pale avèk yon ex mwen, kounya l sot rele m li di m konsa, Komedyen Ti Siga e pa demen k fèt wa? Mwen di l wi. Li di, a m ap pote kado pou ou, m kontan, m kontan, m di ebyen oke mèsi cheri, pote kado a pou mwen. Lè m mande l ki kado l ap pote pou mwen an, li di o o, ou pa konnen m gen anpil kado? M ka ba w nenpòt kado kè w ap kontan. M di ebyen pote kado a pou mwen. Kounya mwen ekri l ankò yon ti mesaj pou m wè ki kado l ye. Li di m konsa, ou pa konnen m gen yon bagay nan mwen ki dous dous dous. Depi m pote l pou ou w ap renmen l. Lè m mande l kisa, li di m bagay ki konn fè w rele wouhouhouhou. M di an, sa, ou mèt kite l. Si e pou sa ou mèt kite l, paske m t al lopital, doktè di m pa pran bagay dous nan men moun ankò.